ansanm avè w. Ou deja konnen kote w branche. Si w poko abòne avèk chanèl sa, nou mande w silvouplè abòne avèk chanèl la. Se chanèl k ap ba ou enfòmasyon tout sa k ap pase andedan lakay ou. Mezanmi, n ap mande ki kote Ayiti ap prale. Ok, nou pral fè w tande chèf gang 4000 Mawozo a li menm, ki fè deklarasyon li menm, li bay 24 èdtan pou yo pote kòb la ba li pou l lage prèt yo li te arete nan legliz katolik la, yo te kidnape yo, li bay 24 èdtan pou yo pote kòb sa. Li di l tande yo menm y ap fè demagoji, ki bagay, y ap trase vèvè li menm bagay sa yo, y ap bay dyab manje li menm, e se wè yo poko wè kote li menm l ap bay dyab li yo manje, paske bagay sa yo pa fè kè l sote. E talè yo pral wè. Se talè mezanmi nou pral wè lòbèy nan peyi Dayiti. Mezanmi, silvouplè m ap mande nou si nou poko abòne avèk chanèl la, fè sa koulye a. N ap pral lage videyo a, nou envite w koute ansanm avèk nou. Salye nou tout. E ou renmen nou ke Bondye beni w, ke w rayi nou tou ke yon loray boule w. Fè sa maten bonjou, tande lapremidi bonswa. E ni moun kap pale ki pa konn afè moun kap pale kaka a tou m salye nou tout. E ou renmen nou ke Bondye beni w, ke w rayi nou tou ke yon loray boule w. E mesye sa fè lontan m t antre nan silans mwen. Alò se nou menm ki mete m deyò la. E m deyò m pap deyò pou blag e m pap deyò pou jwèt. Mesye m tande n ap di nou rele m m pa pran apèl. Tande n ap di ke pouvwa rele m pa pran apèl e manti l ye. Lè pou m pa t pran apèl la pase. Jwèt se jwèt kouch tèt pa ladan l. E Tout kote nou fè reyinyon, m konnen. N ap fè ti reyinyon agoch, adwat, m konn tout nèt. Se tann m ap tann nou met pwent pye nou sou lari a epi pou m gaye kaka, pou m tou gaye wonn nan. E pou m met plis plenyen nan lemonn. Konprann? E tann m ap tann nou. E tann, m tou ap tann nou pou nou met pye nou atè sou sòl la. Epi pou m nèke tou tou gaye kaka m tou fè kaka voye nan men nou. Pase nou gen nou gentan konn kòman atè a ye deja. Mwen n ap fè ti seremoni, fè ti kaka. Mesye sa pa anyen l ye, sa s on jwèt li ye, m konn fè plis ke sa. E wè nou pa wè kote m ap ba dyab mwen manje. Ay sa yo blag yo ye. Ay mwen menm lè fini mesye m ba nou 24 èdtan. M ba nou 24 èdtan. Dayè e manje m te konn ba yo mwen m pa posede manje pou m bay moun nan zòn nan la. Ou konprann? E manje m te konn ba yo m pa posede manje pou m ba moun nan zòn nan la. Mesye kòm mwen n ap fè kaka, kòm mwen n ap fè kaka n ap ronste, mwen menm m di nou, Mwen menm m pa gen lopital nan zòn nan. Dayè m pa nan ba moun manje nan zòn nan la tou. Kòm e tann m ap tann nou met prent pye nou sou lari a la mesye Napo se bann koulangyèt manman nou m ap tann nou. Claude Joseph, premye minis AI e minis afè etranjè, donk yo reyini, gon desizyon ki pran. Lè desizyon an pran, moun nan pa konnen ke mwen menm mwen pa konnen. Yon desizyon pran. Men lè tout moun ap pale anba anba e nan estrikti politik y ap pale de sa, mwen menm wòl mwen se rele otorite yo pou m konn enfòmasyon an. E lenfòmasyon a ete konfime. Kounye a yon moun rele m pou l di m mwen pa bezwen bay nouvèl la. Yo deside yo pap goumen ak nèg ki nan Vilaj de Dye yo. Yo pa pral pwovoke nèg Vilaj de Dye yo. Sepandan, pou diminye kapasite nèg Vilaj de Dye yo, pou yo pran moun nan lari, rantre avè yo, sere yo anndan, yo deside ke yo pral bare vilaj la. Bon mezanmi kot sa m di la? Kot sa m di la? Diferans ki genyen, yo pap mete separatè, piske mwen gen nouvèl mwen, y ap mete kontenè. E se sa k fè, gen de moun isi a, ke m pap site non, ki eksplike m. An, kounye a m konprann pou ki rezon lè yo t ap kraze a, yo kraze de manyè an liy. Yo pa kraze, ok, de fason dezòd, men yo kraze an liy de fason aske yo te deja gen nan tèt yo, yo pral plase konntenè yo. Donk, e nouvèl mwen genyen? M pa, nou p ap vann machin nan Scoop. Nou p ap vann lwil. Nou p ap vann pat tomat ni pen a bè. Se enfòmasyon n ap difize. Nou wè yon nouvèl, nou difize nouvèl la. Quel rapport avec les bandits qui sont à l'intérieur? Alò, pou moun k ap pale ki di nou pa t dwe fè tweet yo, se, m pa t ap menm di nou sa menm. Men m oblije di nou sa pou n ka konnen. Pa kouri sou enfòmasyon. Moun vilaj yo te okouran anvan m. Sof ke se di yo pa ka di l anvan m, men yo te gentan konnen. E kwa n konnen depi gon bagay ki pral fèt, tout moun ou wè, tout inite yo reyini nan 2 de yo. Yo gentan konnen kisa yo pral fè. Polisye yo gen fanmi yo. Sitou, nan tèt pa yo te gen moun ki polisye ki mouri deja. Si yo di yo, yo pral kanpe pou yo bare, y ap rele fanmi yo, di fanmi yo sa. Kounye a gen fanmi ki gentan di piga w ale non. Gen fanmi ki di pito kite sa. Genyen tou ki tou kite telefòn yo, yo pa pale. Donk, m ba n enfòmasyon an, desizyon ke yo pran, jodi a menm, dizon, yo pral fè l, bon m gad lè, a wi, nan inèdtan. Donk, yo pral fè l, yo pral kòmanse plase konntenè. Men atansyon! Lè y ap plase konntenè yo, y ap plase konntenè a tout fen itil. Si nèg konnen, pandan y ap met konntenè, y ap vini, nèg ki an pòs yo pa pral atake non. Y ap defann tèt yo. E sa ka rive. Donk, mentnan kounye a kite m ba nou lòt detay. Nou te di bare nèt. Epi nan diskisyon ke n te genyen, paske scoop la se yon bagay, m diskite avèk sa nèg Salè Nouvèl yo, nèg yo di m se ansèkleman. Y ap ansèkle vilaj la nèt. Ok. Y ap kite 2 pasaj. Y ap kite yon pasaj bò Sentemo, ou konn Barak ou? Bò Sentemo, e y ap kite dezyèm pasaj la bò Teyat Nasyonal. Tout moun k ap sòti, y ap kontwole yo, e tout moun k ap antre, y ap kontwole yo. Yo poko fini. Mentnan, si yo bloke vilaj la, pral gen posibilite pou nèg yo ale avèk moun nan zòn Gran Ravin. Y ap lòk anwo a, wout Dèdal la, kote ti wout la. Twazyèm avni, y ap mete tou nan riyèl Alèt e y ap mete de inite espesyalize lou de ame la. Sa vle di pou yo bloke tout sa k pase. E yo pral mete yon gwo estrikti nan Kafou Fèy pou nèg yo pa pase bò teren sa ye. Avèk nou. Donk, yn tèl desizyon, li merite ankouraje. Ou pa ka di m pou m pa di desizyon ke Claude pran. Paske se li. Lè lè te Jouthe, se Jouthe. Kounye a se Claude. Men desizyon Claude pran. Kounye a, a sipoze ke l echwe ladan l. Kounye a lè m ap pale m di sa, ou pral kontan pou m di Claude echwe. Men w pa vle m bay enfòmasyon, men ki desizyon yo pran. Lè yon jounalis ap bay enfòmasyon, li pa benyen konnen ki konsekans sa pral gen, èske moun ki anndan an pral okouran oubyen yo pral reyaji otreman. Sa pa enterese n. Se nouvèl la ke nou bay. Donk, se sa k pral pase. M te vle di nou sa dabò pou m fè pwen sa a pou nou. Dezyèm bagay ki genyen Marco, avèk Val. M wè yon odyo, m tande yon odyo kote yo fè yon montaj de sa 400 mawozo ap fè pè avèk mè fè. Nou tande l mesye. Men sa pou w pa pibliye si w jwenn li. 1, Mwen konsidere menm si se ta vre, ou pa ka bay sa kòm nouvèl pou kraze legliz la. Menm si se politik w ap fè, ou pa gen dwa bay sa. Menm si w jwenn li sou WhatsApp, ou pa gen dwa transfere l bay yon moun aux fins d'information, de publication d'information. Menm jan lè ou koupe tèt yon moun, ou pa bezwen mete l sou rezo a. Se pwendvi pa m. Mwen p ap fè l. Men si se pou nouvèl pou m bay, m ap bay li. Val, bonswa. Marco, bonswa. Bonswa Gary, nou salye peyi a ki branche emisyon Ayiti Deba nan lè sa a. Donk, gen yon pwovèb grèk ki di cedant armatogae, que les épées le cèdent à la toge, que chacun s'applique au métier qu'il connaît. Donk, e jounalis ou ye, e fò moun yo ta respekte w paske ou gen yon trantèn, yon karantèn dane depi w ap fè sa. Donk an Ayiti, malerezman, yo pa respekte moun pou sa moun fè. Moun yo pa bezwen tou konnen ki moun k ap fè kisa, epi yo di nenpòt bagay. Donk, e ou sot di sa la, m konn ap fè kou m di etidyan yo sa, e yon jounalis, e pa diri l ap vann, se pa pwa, se enfòmasyon l ap bay. Paske lè yo konn pale m de de moun yo di k machann mikwo yo, m di yo jounalis la t ap difisil pou l machann mikwo, petèt li te ka machann nouvèl oubyen yon machann enfòmasyon, paske se sa yo l bay. Donk, se yon enfòmasyon, enfòmasyon e pa nou k fè l, e depi nou estime li itil, n ap bay li. Depi n estime, dayè wè, Gary sot di sa la, gen enfòmasyon ou gen dwa pa bay, si w estime li pa itil, si w estime l ap plis deranje ke l ranje sosyete a, donk ou pa bay li. Men, si enfòmasyon an itil, donk yon enfòmasyon ki relativ a sekirite, e gen yon nouvo PM ki enstale, menm si se pa enterim, men li la, donk li pran dè mezi, e nou gen yon pwoblèm densekirite k ap ravaje peyi a depi kèlke tan, donk se enpòtan ke genyen dè mezi ki pran, kounye a li rete pou n al swiv, pou n al gade, pou n wè a ki nivo y ap efikas, pou nou gade kisa k ap fèt, epi lè sa tou n ap bay enfòmasyon an. Petèt se si l pa bon jan w sot di l la, gen moun e lè sa y ap twouve enfòmasyon, paske fòk tout moun k ap fè yon bagay nan peyi a echwe, yon seri de moun pou yo menm yo ka santi yo rejwi, yo kontan. Men peyi pa fèt konsa, peyi fèt otreman. Donk se enfòmasyon n ap bay, se analiz n ap fè, se medya n ap.